Kòman nou ye? Jodi a m vin rakonte nou yon istwa. Vwala se te yon mesye k ap mache nan yon rak. Epi pandan misye ap mache nan rak la, misye wè gon gwo dife k eklate nan rak la. Lè dife a eklate, misye apwoche, misye wè gon koulèv ki anndan dife a. Koulèv la ploye kò l, rale kò l, dife a cho bagay! Epi misye gade lè koulèv la, misye ale l foure men l epi pou l retire koulèv la nan dife a. Pandan misye foure men l pou l retire koulèv la nan dife a, koulèv la mòde misye. Menm kote koulèv la mòde misye a, epi men misye ap bay san, misye sekwe men l, koulèv la tonbe nan dife a ankò. Kounye a, kisa misye ale l fè? Lè misye gade l wè malgre men l ap bay san, koulèv la nan dife a, misye ale l chèche yon bwa, yon bwa vèt. Epi misye foure bwa a nan dife a, epi koulèv la menm ploye nan bwa a, epi koulèv la soti deyò nan dife a. Epi pandan koulèv la soti deyò nan dife a, gen yon lòt moun ki t ap gade, ki wè aksyon an misye poze. Moun nan vin kot misye, l di, M pa konprann. Kòman fè koulèv la, li nan dife a, m ap gade, m wè w foure men w nan mitan dife a pou met koulèv la deyò. Pandan w ap met koulèv la deyò, koulèv la mòde w. Pandan koulèv la ap mòde w, men w ap bay san, koulèv la tonbe nan dife ankò. Kounye a, ou pa ale, epi ou still pran yon bwa pou foure nan dife a pou mete koulèv la deyò malgre men w ap bay san. Ou konn ki repons misye bay moun nan? Misye di, Ou pa bezwen enkyete w. Koulèv la, se nòmal pou l mòde m, paske nati koulèv la, se mòde. Men mwen menm, nati pa m, se ede. So, kèlkeswa jan sa ye, mwen menm mwen la pou m ede. Koulèv la la pou l mòde. Donk, se nòmal pou koulèv la mòde m, men mwen menm se nòmal pou m ede l. Kisa m eseye konprann nan sa k pase a? M eseye konprann, gon seri de moun, se nati yo menm pou yo engra. Se nati yo menm pou yo trèt. Se nati yo menm pou yo mòde dwèt k ap ba yo manje. Se nati yo menm pou yo pale moun mal. Se nati yo menm pou yo detwi moun. Men an menm tan tou, gon seri de moun, se nati yo menm pou yo ede moun. Kèlkeswa jan sa ye, ou mèt wè yo di yo p ap ede la, pokipe w, y ap ede moun kanmenm, paske Bondye voye yo ak kè sansib. E sa ke m vle di w, mwen vle di w, piga w kite eksperyans ke w fè ak moun chanje w. Ou gen yon jan Bondye voye w. Jan Bondye voye w la, rete konsa. Se pa paske ou rankontre yon move moun, ou rankontre yon move gason, ou rankontre yon move fanm, epi kounya menm ou pral chanje. Non. Pa bliye m ap di w byen, gen de tip de moun. Gen moun se li menm ki vini nan lavi w, men gen moun se Bondye ki voye l. Moun se li menm ki vini nan lavi w la, li vini nan lavi w, ban m di w ak jan w wè l ye a. Men moun Bondye voye a, l ap voye yon moun ki konpatib avè w, l ap voye yon moun ki konprann ou. Donk, pa kite yon move eksperyans chanje w. Rete jan w ye a. Paske yon jou, Bondye gen pou l voye moun pa w la pou ou. Ou tande sa m di w la? Piga w kite move eksperyans, piga w kite move rankont. Lè w fè move rankont yo, gade yon m di w, di tout a Jezi. Paske yon jou, ou gen pou w rankontre moun pa w la menm. Yon jou, ou gen pou w rankontre zanmi pa w la menm. Ok? Pa chanje pou moun. Piga w kite gason chanje w. Piga w kite fi chanje w. Non. Gon jan Bondye voye w. Ou abitye fè byen, fè byen. Ou abitye ede, ede. Paske Bondye, se pou sa l voye w. Ok? Piga w kite move eksperyans chanje w. Mwen se Pastè Renaud. Pa bliye non, YouTube mwen se Pastè Renaud Canaran, ok, Radio Télé Canaran. Merci beaucoup. Bondye beni w.